E sa k ap fèt? E m espere ke ou anfòm. So, m fè videyo sa jodi a, se pa rapò avèk kèk bagay m wè k ap pase sou entènèt la, konsènan de atis sa yo ki se Bedjine epi Anie Alerte. De atis sa yo, se de bèl atis. Sa a se kach. So m pran plezi nan tande chak atis sa yo lè yo sot sou yon pwojè oubyen lè yo jwe pwogram, m toujou pran plezi m pou m tande yo. Bedjine nou tout konnen ki mèvèy ke l fè a chak pwojè ke l soti. Se yon atis ki gen bèl vwa. Li pa janm desi pèsòn lè l sou yon pwojè. De menm pou Anie Alerte tou, se yon atis ki batay anpil e ki konn sa l ap fè a tou. Paske Anie, anpil moun ka wè Anie sou entènèt la, yo panse se yon loray kale ke l ye. Men Anie Alerte se yon atis k ap batay lontan pou l devni sa l devni la a jounen jodi a. Mwen menm m pa la pou m krache sou travay pèsòn moun. Paske jounen jodi a la, li pi fasil pou yon moun kritike yon atis lè l sot yon pwojè ke al sipòte atis la. Sa k pase, anpil fanatik panse se yo menm ki atis la. Anpil fanatik panse se yo menm ki sipèsta a. Sa vin koz gon pakèt atis ki pran nan kouran sa a, k ap swiv kouran fanatik yo, se sa fanatik yo di a, se li menm yo fè. Ou pa ka koute sa fanatik ap di w yo bezwen, se li pou ba yo. Se mwen k atis la, sa m pote ba ou a, se li w ap oblije pran. Jodi a, nou ka remake sou entènèt la, gon pakèt moun k ap fè non Bedjine avèk non Anie Alerte fè layin sou rezo yo. Daprè ou menm, pou ki rezon? Premyèman, Facebook, nou tout konnen Facebook aktyèlman la, se yonn nan kote moun ka fè kòb pi fasil sou rezo yo, sitou si w gon paj ki monetize. Sitou si w gon paj ki monetize, ou ka fè kòb pi fasil sou Facebook. Sa vin rann w ap wè gon pakèt nèg ki pa t janm konn anyen nan mizik, ki pa t janm konn poste anyen de mizik, w ap wè jounen jodi a se yo menm k ap mache chèche ti bout videyo adwat agoch, ti koupe lage pou yo ka kreye zen, pou yo ka kreye bòz sou paj yo. Y ap pwofite mete de atis sa yo anfas pou yo ka kreye sansasyon sou paj yo, konsa pou yo ka fè plis kòb. Paske tank ou gen plis moun k ap entèrak anba pòs ou yo sou Facebook, Facebook peye w plis kòb toujou. Èske w la? Yo pran nou nan pyèj sa a. Kit ou te fanatik Anie Alerte, ou te fanatik Bedjine, ou te fanatik whatever atis ke ou te ye a, se nan pyèj sa a yo pran nou. W ap wè lè Wendyy lage yon pwojè, w ap wè yo tout ap poste ti kòmantè adwat agoch, ou mèt te touse w di Wendyy, w ap wè yo pran l, yo fè screenshot la epi ay poste sou paj yo. On fason, yo konnen chinwa yo ap vin kòmante, ap vin ba yo love la anba paj la kanmenm. Paske se sa a ke y ap chèche. But jiska prezan nou pa gen pwoblèm a sa. Men gen anpil nan yo tou, se movèz fwa yo ye. Yo pran pòz y ap mache avèk atis la, poutan se pa vre. Se pòch yo y ap bat pou yo anrichi nan fason pa yo. Yo kenbe nou nan yon esklavaj kote n ap antre anba pòs yo, n ap joure pou yo, n ap fè sansasyon anba paj yo, epi yo menm y ap regle afè pa yo paske yo menm yo konn kisa y ap fè a trè byen. Sa, men, m vle fè nou konnen, si w renmen yon atis tout bon vre, ou vle sipòte atis la, lè l soti yon pwojè, ale sou paj li dirèk, al kite kòmantè pozitif pou li. Si w ka achte pwojè a, achte pwojè a. Si se stream ou ka stream li sou Facebook, sou YouTube, al stream pwojè a sou YouTube, tande atis ou nòmal. Men se pa mache joure moun tout lasent jounen, antre nan vi prive moun tout lasent jounen pou w panse sa pral fè w devni yonn nan pi gwo fanatik atis la. Non, nou an 2025, nou pa ka jere game kokorat sa yo toujou. Grenn fason w ka sipòte yon atis, lè l soti yon pwojè, se achte l. Si w pa ka achte l, ale sou YouTube, kote w ka jwenn mizik la, al enjoy pwojè a. Se sa a k ap pèmèt atis la grandi, k ap pèmèt li gen kòb nan pòch li pou l fonksyone, pou l pote plis pwojè pou ou toujou. Men se pa antre nan vi prive moun, antre nan manman moun, sou pretèks ke w ap defann tèl atis. Non. Atis la pou tèt pa l, li pa bezwen sa nan men w. Li pa bezwen w joure moun pou li. Paske jodi a w ap joure moun pou li, demen si Dye ve, menm atis sa w ap joure pou li a, pa etone w ou ka wè de moun sa yo sou menm pwojè ansanm. Kisa w pral di? Apa kilè sa m wè yon pakèt nan nou la ap joure Guy Wewe, joure sesi, joure sela, men Kadilak a Bedjine pral jwe yon pwogram la, pwogram nan ap pase sou paj Guy Wewe live wi. Men kisa n vle konprann ankò? Kisa w vle konprann ankò? Yon konkou k ap fèt, m panse tout moun ka patisipe. Anpil nan nou tonbe fè zen, mache joure moun lefètke yo nomine Anie Alerte nan konkou a. Li pa t sipoze la. Se paske l bezwen bare Bedjine ki fè l la. Men nou serye? Kounye a se nou k ap mache bay moun limit ki kote w dwe ye, ki kote w pa dwe ye. Paske nou renmen yon atis, nou oblije ap sal yon lòt pou li. Nou oblije ap sal yon lòt paske w renmen lòt la, ou oblije ap sal lòt la pou li. Si se konsa, m pa bezwen renmen pèsòn. Non, m pa bezwen renmen pèsòn. An, se sa n ap fè a la k ap montre nou renmen atis yo vrèman vre. N ap mache joure moun tout lasent jounen. Antre nan manman moun, antre nan sa k pa regade nou, di moun tout kalite vye mo ki egziste, se sa k ap montre nou renmen yon atis. Epi ou konn sa k dwòl la, gon seri de nèg ansyen ki te konn gen mikwo nan men yo, olye yo ta pote eklèsisman pou moun yo, se yo menm k ap eseye foure moun yo nan twou. Lè w pran yon nèg tankou Mazora, se vre m konnen se yon komedyen w ye, men gen de bagay omwen se ou menm ki t ap sipoze ap pote eklèsisman pou moun yo, men kisa k genyen, men kisa k genyen, se ou k ap foure yo nan twou. Jis paske Anie Alerte pa ba w pwomosyon, pa ba w fè pwomosyon pou pwojè l. Ou rayi ni Anie Alerte, ni Rutshelle. Depi w pa pale de moun sa yo, kòmsi w pèdi hype la. Li pa posib. De menm pou moun ki rayi Bedjine vire tounen k ap pale l mal yo. Sa ka rive Bedjine lè l ap pale l gen dwa fè kèk ti flay. Men pou otan, nou pa k ap sakrifye l. Nou pa k ap sakrifye l konsa. Li pa merite sa. Paske travay Bedjine yo pale pou li. Li pa oblije gen tout kapasite yo vrèman vre. Sa ka rive l gen dwa fè kèk ti erè, se lòm li ye, l ka fè erè. Tout moun ka fè erè. Nou pa oblije ap sakrifye l. Nan mizik nou tout konnen ap toujou gen sa yo rele bif antre atis ansanm avèk atis. Men sa pa vle di ke yo nan kont, ke yonn rayi lòt vrèman vre. Se pa sa li ye. Atis yo pote mizik pou nou, enjoy mizik yo nou fini. Sispann joure moun sou entènèt pou atis. Sispann.